Keseswa kote ke nou pral tande mesaj sa. Mwen salye nou byen fò nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Ke Sentespri a kapab kouvri nou, kouvri kay nou, kouvri fanmi nou. Non pa mwen se Sè Sonia de la Rosa k ap viv Santo Domingo. Pandan se tan ke mwen kouche vandredi swa, mwen sot nan sèvis, mwen kouche. Mwen gen dòmi, men m pa ka dòmi. Mwen di, Seyè, poukisa m pa ka dòmi, sa k ap pase? Pandan m kouche sou kabann nan, mwen priye. Epi m tande gon vwa ki di, Trankil, m bezwen pale avè w. Epi se menm kote a li di, m ap ba w mesaj pou fè pase mwen ak lemond antye. Li di, avan ke w fè mesaj la pase ak lemond antye, ou pral bay li non magazen anvan. Lè w fin bay li a mèt magazen an, epi lè sa w ap piblika mesaj la pou mwen. W ap di pèp ayisyen, kesenswa sa l te ye a, kesenswa nasyon l te ye a, w ap di yo konsa pou mwen, premyè vandredi sen, li mande pou tout moun fèmen lakay yo, ap priye, mande gras, mizèrikòd pou lemond antye. Mwen di konsa, o o, pero m pa nan dòmi. Èske se yon revelasyon m ap fè ou kòman? Li di, se mwen menm menm k ap pale ansanm avè w. Li di, w ap fè mesaj la pase pou mwen konsa. W ap di lemond antye, premyè vandredi sen, pou tout moun fèmen lakay yo, pran jenou, sa k ka pran jenou, pran jenou, sa k ka plane, plane. Pou yo priye, pou yo mande mizèrikòd pou lemond antye. Li di m, w ap fè mesaj la pase an espanyòl, w ap fè l pase an kreyòl. Paske mesaj la, li pou Sendomeng, li pou Ayiti. Epi l di m konsa, keseswa magazen, boutik, plaj, pisin, tout bagay sa yo gen pou yo fèmen, pou leta fèmen plaj, fèmen pisin. Magazen, sipèmèkad pa dwe ouvè. Tout bagay sa yo l mande pou jou premyè vandredi sen an pou tout bagay sa yo fèmen. An jeneral, tout moun ret lakay yo. Moun ki ka pran lari, senpleman moun ki rete bò legliz, ou ka al priye legliz, ou ka al plane. Men depi ou pa ret pre legliz, ou pa dwe sipoze sot lakay ou. M di, bon, kòman m pral bay mesaj sa? Li di, w ap bay li wi. M di, yo p ap kwè. Li di, senpleman yo p ap kwè w, se vre, men w ap di yo konsa pou mwen. Chonje, se yon jou tankou yon jou vandredi sen. Mwen te fè sakrifis pou yo avèk san m. Men yo menm, yo pral fè sakrifis pou mwen ak jenou yo, avèk vant yo, yo pral plane, yo pral pran jenou yo, pral priye. Malè a yon moun ki gen yon magazen, malè a yon moun ki gen yon boutik ki ouvè l. Li di, fè mesaj la pase, mezi kote w konnen mesaj la ka rive, fè l rive devan leta, fè l rive devan prezidan, dekwa ke plaj yo, pisin yo, pou yo pa kite ouvè, pou yo fèmen tout. Epi l di m konsa, lè mwen gade, mwen wè ke mwen fè mesaj la pase an kreyòl, an espanyòl. Mwen gen yon sipèmèkad, yon makèt, an kreyòl, li di makèt, sa yo rele makèt. Bò lakay mwen, mwen rete yon kote ki rele Los Ríos. Epi mwen mèt sipèmèkad la resevwa rapèl la, mesaj la, eskize m, li resevwa mesaj la, li ouvè sipèmèkad la jou a. Epi nan demen, si Dye vle, mwen dòmi, mwen wè m ap pase, mezanmi. Mwen pa wè plasman kote sipèmèkad la te ye a. E kòmsi tankou se yon bagay ou annik pran ou desann li anba tè a. Mwen wè depi se moun ki gen boutik yo ouvè, depi se moun ki gen makèt ouvè, premyè jou vandredi sen sa, pa gen youn ki rete sou tè, tout desann anba tè. Lapli pa tonbe, tranbladtè pa pase, pa gen okenn anyen ki fèt, senpleman w annik rete yo desann anba tè. Epi mwen wè tankou se, apre sa mwen wè kòmsi tankou se yon bagay ki pase, yon bagay ki pase. M wè Pòtoprens, sèl kote sèkman m wè ki rete la nan vil la, se senpleman on kote k ap rele Fèmat, e avèk Mòn Kabrit senpleman mwen wè ki ret kanpe. Apre sa, anba lavil, ou pa wè anyen, senpleman ou wè e plaj, ou wè dlo, ou pa wè anyen. Epi, apre sa, mwen wè Dominiken, e Ameriken, yon seri de Ameriken antre Ayiti, oswa doktè, e ap pote, e ede, kòman yo di konsa an kreyòl la, yo pral ede moun yo. Epi mwen wè yo vin avèk yon gwo aparèy, yon gwo aparèy a tout non moun ladann. Moun ki fè pèd, moun sa yo, yo ba yo bagay. Non yo tou vini ladann. Moun ki pa fè pèd yo, non yo vin nan aparèy la, men moun sa yo pa dispoze ba yo anyen. Epi mwen gen moun ki sot jis andeyò, yo tire bagay anndan kay yo, yo sere yo, kòmsi pou yo mache di ke yo pèdi bagay. Li di, vwa a di, m pa gen pwoblèm. Non moun sa yo p ap moute. E si yo moute, yo pran yon bagay, y al met lakay yo, bagay sa yo ap disparèt. Epi m wè, Ameriken yo vin avèk yon gwo makina. E mezanmi, m wè gen moun, de pye yo kase rive nan jenou. Gen moun, de ponyèt yo kase. Epi w wè yo pran moun yo, yo ouvè ti bout jenou yo anndan makin nan, epi pou yo ka fè jèsis avèk moun yo. Pou yo ka fè jèsis avèk moun yo. Epi m di, kòman m pral bay mesaj sa? Li di, w ap bay mesaj la. Se mwen menm menm ki ba w mesaj sa. Sa k fè ke m te bezwen pale avè w, m pa t vle w dòmi pou m te ka pale avè w an je a je klè. Li di, w ap fè mesaj la pase pou mwen. Bat pou mesaj la rive, mezi kote ke l ka rive a. Mwen pa pwofèt, mwen pa madan pastè, mwen m se yon moun k ap sèvi Bondye. Yo ban m mesaj la, mwen bay li, mwen bay li. Mezanmi, keseswa moun ki pral tande mesaj sa, ke m mande ke Sentespri ranpli moun sa yo, ke Sentespri ranpli kay moun sa yo, ke yo kapab tande mesaj sa, pou yo kapab pran l, pou yo pibliye l bay lòt moun. Si nou ka voye mesaj sa nan radyo, kote nou ka voye l la, voye l la. Voye l ke Sentespri ap ranpli nou, ke Bondye ap pwoteje nou, ke Dye ap pwoteje fanmi nou, keseswa kote nou te ye a. Tande mesaj la, voye l bay lòt moun, voye l bay lòt moun, moun ki pa gen telefòn, ba yo tande l nan lari a, y ap tande l, nou pa konnen, nou konn Bondye granmoun, li fè sa l vle, paske l di w se yon jou kòm yon jou vandredi sen, li te fè sakrifis li, se avèk san l li te fè sakrifis li pou nou menm. Men sa senpleman l mande nou, senpleman fèmen lakay nou, priye, plane, mande gras pou peyi a. Se sè nou Sonia de la Rosa, mwen retounen di, k ap viv Santo Domingo, ke Bondye beni nou, ke Sentespri a ranpli nou, ke Sentespri a kouvri fanmi nou, ke kenbe la pa lage, ke rete nan Kris.